Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Enben, byenvini yon lòt fwa ankò sou platfòm nan, e se yon imans e reyèl plezi pou nou kapab rejwenn nou, pou nou kontinye pale ou sa ki fè aktyalite an Ayiti tankou nan peyi letranje. Men pou jodi an, nou pral sèlman baze sou Ayiti e Repiblik Dominikèn, pou nou pa di plizyè lòt peyi nan mond lan. Men kòm etan nou konnen ke nou gen yon challenge ki relanse depi kèk jou, e ou va klike sou link ki anba nan deskripsyon videyo sa, l ap voye w dirèkteman sou platfòm ki va di ou kòman pou ranpli fòmalite pou ka genyen 100 dola pa w. Vwala, e nou genyen ministre des Affaires étrangères ayisyen ki gen vizit pou li fè an Repiblik Dominikèn nan jou k ap vini la yo. Vizit sa ap dire yon semèn e se jis pou kapab fòmalize oubyen regle yon seri de detay konsènan papye e dokiman ke Prezidan Jovenel Moïse di plis de 3 milyon Ayisyen, ke se swa anndan peyi a e ò peyi an, pa genyen dokiman. E li di ke kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, l ap ba ou dokiman. Men pou moun ki an Repiblik Dominikèn yo, enben minis lan gen pou antre nan jou k ap vini la yo, l a dire yon semèn, e m a va fè nou konnen ki jou l ap antre, e konbyen jou ke l ap fè, e nan tèl ou tèl seksyon. E sesi, minis lan, mwen pote videyo a pou nou kote ke li ap fè entèvyou avan li deplase, e li di ke kesyon kat didantifikasyon nasyonal, li pale de paspò, epi tou gon pakèt fòmalite yo bay, kòman pou kapab amelyore kondisyon paspò a. E san ke nou pa pèdi tan, m ap kite w ansanm avèk minis Day, enben, se li menm ki chaje pou regle kesyon ayisyen yo k ap viv nan peyi letranje. An nou tande avèk anpil atansyon, li pa twò long. Di w, okontrè, mwen gen pou m vwayaje dimanch la avèk kòlèg mwen, Doktè Claude Joseph. E nou prale an Repiblik Dominikèn pou yon misyon k ap dire apeprè 7 jou. E se jisteman paske prezidan an pase dè enstriksyon pou nou kreye yon sinèji la, pou ke nou envite tout enstans konsène yo ki sipoze okipe de idantifikasyon, de paspò, de kazye jidisyè e tou, pou nou mete tèt nou ansanm la, pou nou rezoud pwoblèm sa yon fwa pou tout. Se pa yon afè de se afè etranjè ou se MAVE, paske jiskaprezan, antanke ministè dè Ayisyen vivan aletranje, mwen dwe, kòmsi m ta dwe konsène an premye chèf, lè gen yon Ayisyen k ap soufri nan peyi etranje. Alò, prezidan mande pou gen yon sinèji, e gen task force la ki monte la, epi nou kòmanse travay, e ou ka wè ke, pou rezoud yon seri de pwoblèm la toujou, deja mwen montre ke nou tèlman ap byen avanse nan yon kolaborasyon ke mwen genyen avèk ONI, mwen gentan deplwaye yon materyèl anndan ayewopò a pou pèmèt. Nou pral pale sou sa, ann kontinye avèk sèvis yo. Gen anpil Ayisyen k ap viv aletranje ki jiskaprezan poko ka rive idantifye yo kòm sitwayen ayisyen. Anpil ladan yo ap egzibe dèfwa paspò yo, bon, se vre m ka konprann, men genyen tou ki pa gen anyen ditou. Lè n pran pa egzanp, sitwayen ki an Repiblik Dominikèn. Finalman, kòm ministè Ayisyen k ap viv aletranje, kòman nou kapab fasilite e pèmèt ke sitwayen yo, moun k ap viv aletranje yo, yo dote de yon pyès ki ka klèman idantifye yo kòm Ayisyen, li pa fòseman oblije paspò? E, ekoute byen, m panse ke nan deplasman ke mwen sipoze fè la a, e gen de enstriksyon klè ki pase, paske m kwè ke nan semèn nan, ou wè prezidan an te fè yon toune nan ONI. E okontrè, m panse pati sa a, se mwen menm ki pral plis pale sou li lè nan Repiblik Dominikèn nan, pou ke nou ka konnen egzakteman kòman nou pral òganize nou pou nou kapab idantifye anpil konpatriyòt nou ki an Repiblik Dominikèn. E se pa sèlman Repiblik Dominikèn, e pwoblèm nan tout kote, Guerrier, pwoblèm nan tout kote. E mwen gen. Non, ou konn sa k fè m pran Repiblik Dominikèn, paske ou konnen, pou yon nèg al Etazini Damerik, kontrèman a jan sa te konn ye lontan, nèg ap pran kanntè, Minimòm, se ke moun nan gen yon dokiman kanmenm. Nou pa bliye pou la République Dominicaine, nenpòt nèg ka fè yon ti janbe la, pase anba fil lan, li pa gen anyen nan men l, epi l tou ale. Se sa k fè kòmsi m fokis sou Repiblik Dominikèn nan, sitou yon nèg Chili pa egzanp. Chili, w ap gade omwen tout Ayisyen k ale Chili yo, anpil ladan yo genyen yon dokiman de vwayaj kanmenm, yon paspò. Men an Repiblik Dominikèn, w ap jwenn de nèg k annik file anba fil la epi k ale. Men pandan n ap di sa tou, fòk ou gade chif yo, paske jodi a, Guerrier, pandan n ap pale la, e 87 pousan popilasyon etranje ki ap viv an Repiblik Dominikèn nan se Ayisyen li ye. Sa vle di se pa ke Ayisyen ke n gen lòt bò a. Alò, lè n ap di 87 pousan, n ap pale de prèske 875 mil moun ke yo resanse an Repiblik Dominikèn ki se de sitwayen e de lòt peyi. Ayisyen okipe 87 pousan nan 875 mil moun sa. Sa vle di se pa de moun n ap pale la. E mentenan pou ke ou konnen te gen yon pwogram e dan le tan ke yo te eseye fè lòt bò a sou administrasyon prezidan Martelly a ki te gentan idantifye yon pakèt ladan yo atravè pwogram yo te rele PIDI a. E jodi a la gen demach k ap fèt la pou wè ke si nou te kapab rive lòt bò a. Men se pa pou di w bliye ke kankou jan moun ap pale ke gouvèneman an bliye moun, se pa sa k ap regle la. Bagay yo, tout bagay yo vin avèk de mizanplas, gen de kou, gen lojistik ki pou deplase. E se pa de bagay ou moun ka annik leve w al fè. Men mwen konnen ke jodi a la, n ap travay pou ke nou ka rive sou moun yo, e mwen di w deplasman k ap fèt la la, se jisteman gade nou pral gade fezabilite sa a, paske fòk nou reyaji sou sa. E mwen panse m ta pral Chili, mwen menm avèk minis Claude Joseph, m panse nou ta pral Chili anvan. E Sendomeng lan vin tounen yon ijans la, n ap al Sendomeng anvan, apre sa pou n al Chili, paske vwayaj Chili a, mwen te prepare l. Dayè, aktyèlman la, se Chili m te dwe ye. Se paske vin genyen yon lòt devlopman nan sitiyasyon an ki fè ke minis Claude Joseph vin deside pito ann al gade kijan sa ye Santo Domingo, epi de la etan, nou kapab gade kòman nou ka bay. E m ap di w deja, Ayisyen Chili k ap tande m yo, yè maten m te genyen yon long konvèsasyon avèk direktè jeneral ONI an. E misye di mwen li pare li menm pou l deplwaye Sendomeng pou l kòmanse fè kat didantifikasyon inik la pou moun yo. E pandan m prale la, m ap tou gade pandan m sou plas la ki bò, sitou nan batey yo kote Ayisyen yo ye yo, èske n ap kapab antann nou avèk moun ki kòmsi pwopriyetè sa yo, si yo ka mete dè espas disponib pou nou pou ke nou ta voye dè ekip pou ale kòmanse idantifye moun sa yo, an atandan ke anndan konsila ka genyen yon lòt ekip ki ap fè pou moun ki ka vini nan konsila pou fè. N ap travay sou bagay yo, men ou konnen, Guerrier, bagay yo just pa fasil. Men n ap travay sou bagay yo e m panse ke dispozisyon k pran la yo, n ap avanse. Genyen yon call center anndan, m ava lekout, men èske nou pa twouve, pa egzanp, li ta enteresan e enpòtan pou ke ministè la al jwenn dyaspora yo? Sa vle di kisa? Se ke menm jan ministè afè etranjè genyen de konsila, de anbasad, èske kote ki genyen aglomerasyon oubyen fòt aglomerasyon ayisyen yo, èske nou pa ta on ti jan prezan nan zòn sa yo? M ap site pa egzanp, Repiblik Dominikèn, nou gen de twa ajan kanmenm MAVE ki la, Chili, Brezil, Etazini Damerik, Kanada. Èske ou pa twouve ke pwoksimite an te kapab bay de rezilta tou? Monchè, tout bagay yo se bidjè. Paske jodi a la, si m ta deside, paske nou konnen ke ministè de l'interiè gen de ajan ke li voye anndan yon seri de konsila, e nou te kapab eseye eksplore fè menm bagay la tou. Men kounye a, gon afè de bidjè, kijan nou pral peye moun yo k ap pratikman lòt bò a, ki stati y ap genyen. E se de bagay ke mwen eseye pale l avèk doktè Claude Joseph deja, e ki se minis afè etranjè la. E n ap gade pou nou wè si nou te kapab wè si nou te ka genyen de reprezantasyon de ministè dè Ayisyen vivan aletranje. e kèlke pa. Men gen de moun, tankou mwen sonje premye videyo konferans m te fè avèk konsitwayen nou yo Chili, paske m te gen yon òganizasyon ki te envite m patisipe nan yon videyo konferans avè yo. Yo te menm mande m pou m te vin mete yon biwo MAVE o Chili. Men jiska prezan, se pa yon bagay ke yon moun ka annik rete ou fè l konsa, paske li gen yon kou. E byen ke mwen eksplore sa anpil, paske m te pale avèk yon pèsonèl nan diplomasi a ki t ap eksplike mwen ke men ki posibilite ki genyen pou m ta fè l. Men pandan ke li eksplike m sa, lè mwen eseye gade bagay la byen, m wè se pa yon bagay ki ap fasil. Alò la mentnan, kòm jodi a mwen di w ke gon yon sinèji ke nou ap eseye degaje la ant tout enstans konsène yo pou nou wè si nou te kapab, kòm si m ta di w, prezan sur tous les fronts. E m panse ke atravè sinèji sa k ap degaje a la, n ap fin pa jwenn mwayen pou ke tout moun akomode yo epi pou bay sèvis ke nòmalman nou ta sipoze bay yo. Gen yon gwoup ayisyen ki an sitiyasyon difisil nan zòn Panama. E fè moun k ap viv aletranje yo konprann, paske se pou yo emisyon sa a, e nan ki sitiyasyon jisteman e ayisyen an ka rantre an kontak avèk ministè lan, nou pral gad sa apre poz la. Ou estime ke yon Ayisyen ka gen lòt bò a, k ap viv aletranje ka genyen, e ke li ka solisite èd oubyen sipò ministè ayisyen k ap viv aletranje yo, tankou pa egzanp dosye Panama a, ou okouran de li? Wi, m okouran de dosye Panama a, e mwen te genyen de moun ki te apwoche direktè jeneral la dirèkteman. E direktè jeneral la, alò direktè jeneral ministè la, madam Jean Louis, ki te pratikman te menm kòmanse fè de solisitasyon oprè de anbasad Panama isit pou te gade kòmsi kòman nou te ka rantre tèt nou nan pwoblèm nan, pou nou te gade kijan nou te kapab jere l. Men minis Claude Joseph te gentan antre nan pwoblèm nan li menm. E m panse ke de la genyen de bagay ke minis lan, ministè afè etranjè ap eseye jere la. Bon, mwen menm, mwen retire kò mwen. E mwen jis ap gade a distans epi rete la an sipò, paske ou konnen pwoblèm ki gen Panama a, se pa yon pwoblèm de paspò sèlman ke l ye. Li gen anpil a revwa avèk diplomasi an. Se sa k fè ou wè minis Claude Joseph gentan rankontre avèk chanselye panameyen an, li gentan fè de demach, e m kwè ke n ap avanse pou nou jwenn yon solisyon. Paske bagay yo anpil, bagay yo anpil, anpil, Guerrier, e pandan m ap di w bagay yo anpil la, mwen menm m gen de kout fil m konn resevwa, lè m resevwa kout fil yo, sitou lè peryòd pandemi an fèk deklare isit, nou te oblije pran dispozisyon pou te fèmen ayewopò e tou sa. E monchè, mwen gen yon jou swa, m gen yon kout fil m resevwa de yon konsitwayen nou ki te jis Peyiba. Ti di mwen, minis degaje w pou wè si gouvènman an te ka mete yon avyon disponib pou vin pran nou, paske nou te 80 Ayisyen ki an difikilte, nou fèmen nan yon kay an karantèn, yon bagay, men, bagay yo anpil, bagay yo anpil, paske dèfwa lè moun yo rele w, y ap di w lòt peyi fè tèl bagay, lòt peyi fè tèl bagay. Lòt peyi bay sipò yo. Pandan ke moun y ap di sa, moun yo pa reyalize ke peyi ap di k ap fè sa, k ap fè sa, e resous yo disponib. E nou menm, ou konn kijan bagay la ye la, e bagay la nou gen nan men nou an la, tout moun k ap kritike yo. E, ekoute. Voilà, si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bonjour, allez, faites du bien à tous. Bye bye.